Kòmsi m pako konn manzè ap kraze biznis, e pa pou dat m ap tann manzè pou yo ka parèt sou mwen non men chèk men. Genlè m al viv a yon lòt fanm non men. Kèt. Mwen rayi w pou mòd sa, ou pa janm pa pale anpil. Fò m pale anpil men ou pa gentan konn lè randevou a e mwen k pou fin tann ou la. M pa gen telefòn nan men m, m pa sot lakay mwen non. Epi tou, stil de bra sa w fè a, kòman, ki pantalon k sou, ki fòm rad ki sou la? Ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen enkyete w pou sa. Lè m pa gen rad, m ap gen pawòl. Ou pa bezwen pè pou sa, m ap ka jere sa. M poko yon grenn nèg pase nan blòk la la non. W ap di, m sot jous anba la, m pa jwenn yon grenn gason non pitit. Ah monchè man, blòk sa genlè pa bay man. Oh oh. Ou genlè wè sa m wè a, ou genlè wè. Ti mawo nwa, ti ba. Oh! Wè misye la? Epi si w janm wè l la, l gen kòb. Konbyen kòb m ka mande misye konsa? Ah, misye yon 1000 goud wi man. Kòm se fenk soti non. 1000 goud, li fenk soti. Men kwè se fè zen an. Yo, wè, ou pa peye m lajan m nan? Ou pa peye m si son w ap frape nan tèt ou, w ap ban m kòb mwen? W ap ban m kòb mwen? W ap tann mwen, w ap tann mwen. Epi manzè gon stil l ap fè, ou gen nenpòt 3 mwa depi w dwe m kòb mwen, epi w ap vin pale la. Pa ban m kou, tout moun dwe, m di w m ap peye, w ap tann mwen. Èske w ap tann m pran avè w wi? Poukisa w ap fè moun pou mwen nan lari a? Tèt koupe w pou moun pa enfòme. Yo, yo, sa w gen men sa w konnen k pase men. Manzè achte kredi nan men, pa pou dat manzè dwe men, manzè pa ka ban m kòb mwen men. Anpeche biznis mwen mache. Epi yon ti kras kòb m dwe w? Talè, talè. Yon ti kras kòb ou dwe m. 1000 goud, 1000 goud se yon ti kras kòb. Se yon ti kras kòb li ye. Se yon ti kras kòb li ye. Miche ap di m talè. W ap bay kòb la pou manzè men. Miche ap vin di m talè men. Yo, e pa pou dat manzè dwe m 1000 goud men. M pa wè kote sa l pa ka jwenn nan men. Men mesye ap peye w. Mèsi anpil wi. Mèsi anpil. Men lajan an, men lajan an. Ou pouse m dèyè men kòb mwen an. Frape wòch la nan tèt ou wi. Wè, kounye a e moun ki pou peye dèt pou ou. Fò w pa kite bagay sa rive w non. Ou konnen, se Ayiti w ye, nenpòt bagay ka rive w wi. Ah, fè dispit nan lari a, m panse l vrèman pa bon, but sa w ap fè kounye a, ou pral lakay la? Sa w panse? Pou m al lakay ou avè w? Yeah. M te ka al lakay ou ansanm avè w vre, men. Sa k pase? Men kisa? Si m di w, ou p ap kwè m. Kisa l ye? Di m kanmenm. M malad. Ou malad? M gen sida. Sida? Wi, m gen sida. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Mèsi. Fwa se klè. Mezanmi! Nou sal sa. Oh, sa gentan yon 1000 goud toujou. Lè misye ranje kò l ap vin di m pou m al lakay ansanm avè l. Sa figi m byen fennen. Ki bò sa gen piyay ankò? M di m gen sida. Ok. Ale. Wè, kòman jan pou di w gen sida? Ale. Pa ka pa pou menm. Pa ka pa, pa ka pa manje lajan sa. Bon la n ap tann yon dezyèm pati la ankò. Jounen an, jounen an asire nan men nou. Monchè, demen m la pi rèd. Oh. Ou pa manje chak jou, ou pa t la demen an. Poukisa? M ap byen jere m la ou menm. Ou ka viv san mwen? Talè, talè, talè. On nèg ka vin anba. Mawozo, mawozo, mawozo. Li chemiz wouj li sou li. Wè nèg sa a? M mande misye nenpòt 2000 goud. Depi sou jan l abiye. Depi sou jan. Non, monchè. Gen dwa pastè li ye toujou l abiye, li ka panse. Men nèg sa yo e byen bon fè. Epi yo renmen ede moun. N ap tann li. N ap tann li. Ey, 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 w ap peye m lajan m nan? Èske m di w m p ap peye w? Poukisa w ap fè tout zen sa nan lari a? Èske m di w m p ap peye w? Kounye a w achte kredi nan men m e pa pou dat. Sa gen plis ke 3 mwa e ou pa vle ban m kòb mwen. Kilè kòb la gentan gen 3 mwa? Paske m dwe w la, l gentan gen 3 mwa. W ap ban m lajan m nan? Non, ou pa bezwen ban m. W ap ban m lajan m nan? Ou sèmante, ou sèmante w pa ban m. Ey, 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 ou sèmante w pa ban m. Ey, sa k la? Yo, yo, sa w gen? Yo, bagay sa w ap fè a papa, si w kite lapolis kite pase avè w, yo ta mete w nan prizon, ou pa konn mete m nan prizon. Ou konn sa l fè m? Kisa l fè w menm? Manzè dwe m kòb mwen, li pa vle peye m. Konbyen kòb? Ti kras kòb. Ti kras kòb. Fè jè fè ti kras kòb. Non, non, poze, konbyen kòb? Manzè dwe 2000 goud manzè dwe m wi menn. 2000 goud? L ap fè stil. E pa bagay sa plis ke 4 mwa la wi menn. Kounye a ou pa eta w, se moun k ap peye kòb pou ou. Men, men. Epi dènye fwa m vann. E ou pa sipoze bat fi a non. Dènye fwa m vann ou kredi. Cheri, lè w rive pou mwen. Mèsi anpil, beb. Cheri, kòman n ap fè? Senpleman nou pral byen pase. Ak kisa? Oh, nou pa pral lakay la? M al lakay ou? Men kisa m pral fè lakay ou? Ah, ou gran timoun, ou konn kisa ke nou pral fè. M pa bezwen menm di w anyen ankò. Ann ale. Mwen sa w vle di a, m konprann. Sa k pase? Men fò m ta di w sa anvan m al lakay ou. Ah, m pa gen pwoblèm, nenpòt sa w di m nan m dakò. Menm si w konnen m gen sida? Hein? Se kisa? Wi, m gen sida. M gen sida. Ey! Yes! Bon sa. Wouhou! Sakaje bil li. Byen fè l. 3 zè m konsa la, ou panse si n fè yon semèn konsa n p ap rich? Non, 70 50 ou ye. 70 50? 50 pa ka pou mwen. E pa fanm ou ye, fanm yo pa enferyè avèk gason yo? Non, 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 cheri, se pa devan lajan. Non, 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 se pa devan lajan. 70 50 li ye. Wi, 70 50, 70 ap pou mwen, 50 ap pou ou. E ou k ap ban m sa pou m di? W ap vin pran kòlèt mwen. M pa bezwen pran kòlèt ou, non, paske w ap ban m kòb la. M pa nan diskisyon avè w. Degaje w. Hey! Ou wè sa m wè a? On Dex. Nou pase klè? Oh! Nou pase klè. Nèg sa yo janm pa gen kòb. Yeah, men mwen, paske sou nou. Wi, wi, ou pa peye m lajan m nan? M ap peye w, men fò w tann mwen, m ap peye w, men fò w tann mwen. Ou pa peye m lajan m nan, m pa pran tèt cheve m rale la. Ou wè m rate a pou ou, sa mwen fè ki la? Sa mwen fè ki mwen? Cheve m. Oh, ou pa peye m kòb mwen an? Ou pa peye m kòb mwen an, w ap fè fòs avè m? Ou pa ban m kòb mwen? Sa ou la? M pa di w pa kòb la. Epi w ap bat mwen. M pa bat mwen. Ou dwe m kòb mwen, ou pa peye m lajan m nan. M ap bat wòch la nan tèt ou wi. Non, Zè, men, Non, non, on moun pale, on moun pale. On moun pale. Ti kras money m dwe l wè l ap plede fè tout eskandal sa yo nan lari a. Sa nou ye, sa nou ye menm? Madanm a mouche? Ki madanm a mouche, wè m te ka renmen ak fanm sa? Madanm a mouche, m te ka tounen pou l ap fè tout pou mwen. Konbyen kòb li ye? 2000 goud? Li jèn. Bay misye l nan men. Ban mwen lajan an, 2000 lajan. Ou lage dòmi li aswè a cheri. Dòmi? Klè. Ya, jan w wè m di w la dòmi li ye. Men kenbe menm cheri a ma ou ye. Paske w wè kòb sa m fè a e sou lari a m fè l. Wè 9 è li ye n ap dòmi aswè a, pa gen le chwa. Sa w panse? Ou fè l? M te ka fè l avè w vre. Sa k pase cheri? Ah, pa gen reflechi, ann ale, ann ale. Sa l ye, sa l ye, sa l ye, pale. M cho la, ou konnen m pa sou. Ok, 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 ban m di. Sa l ye, sa l ye, sa l ye? M gen sida. Ah, bay sida monchè, n ap fòk ansanm cheri, bon se li m genyen tou. Ah wè. Ou gen sida tou? Ya, m gen sida lontan men m fèt avè l nan san m. Bon, m pa konnen, petèt se paran m ki te tou genyen l, m leve avè l. Cheri, aswè a fòk li ye. Sida, sida. Sida, sida li ye n ap di l. Ann ale wi. Woy, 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 e pa w ranje kò w. Sa vle di misye sot sakaje bil ou. An, ou pran tan w, ou bay misye sakaje bil ou. Men kisa m te ka fè? M pa t ka fè anyen non, m pa t ka fè anyen. Antanke mennaj ou ye devan je m nan la ou fè bagay sa. Li di m gen sida tou. Kisa w te vle m fè? Ou fout bouzen menm wè.